And that's what I'm doing today. If I'm calling myself an agent of change, I would like to see a better world for my children. I also want a better world for every child, every poor immigrant child. So, si m bezwen chanjman pou tèt pa m, m bezwen chanjman pou pitit mwen, m bezwen chanjman pou tout pitit ayisyèn, ayisyen ki nan world la. M bezwen nou tout, m bezwen tout moun konnen ke nou tout matter, nou tout, li enpòtan pou nou tout, pou nou be kind to nou, to tèt nou, pou nou kind to tèt nou, pou nou kind to tout chak grenn ayisyen nou wè, nou sipoze be kind avèk yo. Li t ap yon bon bagay. So, jodi an se World of Kindness, so m chwazi Ayiti pou m be kind. M ap chwazi Ayiti pou m be kind avè l. And trust me, I don't like to do live at all. I don't like to put my face on Facebook. But, m ta renmen fè yon ti pale avèk Ayisyen, si pa gen Ayisyen, m bezwen konnen si pa gen Ayisyen ankò. Si vrèman san Desalin nan vrèman, vrèman, vrèman ale vre. Si san nou tounen dlo. M vrèman pa konprann. M ta renmen pou m konnen èske pa gen Ayisyen ankò. Pase mwen menm, sa m konnen de Ayisyen, m konnen menm si yo ta boure nou anba dlo, n ap sèvi avèk yon reken, n ap swim, n ap soti anba dlo a. Se sa m konnen de Ayisyen mwen menm. Sa m konnen nou pase, pa gen anyen k ta pou fè nou pè. E sa m konnen de Ayisyen. Pou kounye a m wè Ayisyen tounen tòchon anba pye tout moun. Nou tounen tòchon, nou tounen, nou pa sanble anyen ankò. Pase jodi an se World of Kindness, se sa m vini jodi an pou m fè yon ti pale avèk nou. Wendy gentan di l wi, tout atis yo ki ekri chante gentan di tout sa m pral di yo, men gen de lè lè w pe, lè w pa gen anyen, lè bouch ou fèmen, yo tout panse w asepte ou dakò pase ou pa di anyen. Mwen menm tou, m ta renmen pou tout Ayisyen, jodi an si nou pa di yon bagay, that's mean nou asepte sa k ap fèt yo. E sa sèlman. M p ap fè anyen paske m bezwen famous, paske m bezwen chak nou menm. Si nou chak nou menm chwazi pou nou di ok, nou vle yon chanjman Ayiti. Chanjman Ayiti e pa pey, e pa lokasyon k pral chanje non. Se moun yo k pou chanje. Se moun nan peyi an ki pou pran konsyans ki pou chanje. Voye prezidan ale p ap fè anyen pou Ayiti. Prezidan ale, prezidan tounen menm bagay. Ok, fò nou kòmanse pran tèt nou. Lè n ap mache nan lari an, fò nou kòmanse pran tèt nou. Poukisa n ap kouri nan lari an? Poukisa yon moun leve le maten pou l fè yon manifestasyon? Jodi an menm m ap montre figi m pou m di l. Mesye ki rele Moïse Jean Charles la, se pi gwo ènmi Ayiti genyen. Li menm se pi gwo ènmi Ayiti, se pi gwo ènmi Ayisyen Moïse Jean Charles ye. Ou pa dakò avè m? Pou bou. Ok? Se pi gwo mechanste. Pitit li isit nan lekòl, pitit li madanm ni isit lekòl, nou menm nan kite n ap fè tenten, jous kounye a nou pa ka voye timoun nou lekòl. Pou 1500 goud, n ap kouri nan yon lari, kraze dènye biznis nan yon peyi, kounye a, epi li menm menm nan pitit li chita alèz, epi li menm li vin chita nan èkondisyone isit. Come on! Li lè pou nou kòmanse panse. Èske san Desalin nan ale vre? Èske san zansèt nou yo, san manman nou, san papa nou, èske yo fini vre? Èske tout san nou tounen dlo vre? M vrèman pa konprann. Kounye a pou nou pran yon pastè mete Ayiti, fè l rich sou tèt malere yo. Rich! Kounye a pou l di, e poutèt peche nou, poutèt sa nou fè, ki fè Bondye voye hurricane nan peyi a. Come on! Li konnen better than that. Maybe li pa t al lekòl lè l te nan peyi l. Paske lè l te isit li pa t gen anyen. Ok? Lè l vin Ayiti kounye a l vin rich sou tèt nou, kounye a l ka pale tout sa l ap pale. Nou ba l yon platfòm, nou ba l yon mikwo pou l di nou tout, pou l derespekte nou jan n vle, lè l vle. Menm isit wi, nan peyi etranje, moun gen dwa adore kenenpòt relijyon w vle. Moun pa ka di w ki relijyon pou w pran, ki relijyon pou w chwazi, ki relijyon ki pa bon pou ou. Ki dwa l? Paske nou menm, Paske nou menm Ayisyen, nou ba l otorizasyon pou l fè yon bagay konsa. Ki bò? Sa k fè l pa vin isit pou l ale nan palè nasyonal la pou l al advisor prezidan pa l la? Pouki se pa nou an l pral advisor? Pandan n pa vle wè nou konsa. Li pa vle wè nou. Li pa vle wè nou. Si l ta vle wè nou, pa gen yon moun ki renmen w. Si yon moun renmen w, moun nan p ap di w kenenpòt bagay pou fè w fache. Lè yon moun renmen w, li pwoteje w. Lè yon moun renmen w, li asepte w. A tout sa w ye, tout sa w pa ye. Ok? M konnen gen anpil nan nou k pral joure lè nou wè live la, vant mwen plen wi. Guess what? Li lè pou nou leve pou nou fache. Jodi an is World Kindness Day. Let's be kind to each other. Chèche yon Ayisyen, be kind. Ase, ase. Li lè pou nou sispann wè Ayisyen avèk ènmi. Nou sispann lè pou lè nou wè yon Ayisyen, o Ayisyen pa ka fè biznis, Ayisyen pa ka isit, Ayisyen pa ka lòt bò. Li lè pou nou stop. Li lè pou nou stop hating on one another. Li lè pou nou kòmanse renmen l'un à l'autre. Lè nou wè yon Ayisyen pou nou renmen l. Aprann asepte moun jan yo ye a. Renmen l. Gen de moun k ap mache, yo pa konn sa k rele renmen, yo pa konn sa k rele lamou. Paske yo pa t abitye a sa. Ok? Li lè pou nou aprann. Depi nou wè yon moun se Ayisyen pou nou ouvri kè nou. Hey, jodi an se World Kindness li ye. Ann aprann be kind to one another. Ann kind. Paske nou rayi tèt nou twò too long. Dat nou rayi tèt nou, 200 zan nou rayi tèt nou, nou rayi nwa, nou rayi, depi nou wè Ayisyen, pi move bagay se nwa. Ki moun ki di nou sa? Ki move bagay se yon fanm nwa, fanm nwa pa smart, fanm nwa pa edike, fanm nwa pa isit, fanm nwa pa, ki moun ki di nou sa? Ki moun ki fè nou rayi tèt nou pou yon sèl, pou nou wè nou bèl, se pou nou ap blanchi po nou? Ki moun? Ki moun ki di nou sa? Si toutan nou pa kòmanse renmen tèt nou, nou p ap janm, nou p ap janm reyalize anyen. Anyen p ap reyalize. N ap wè, prezidan ap monte, prezidan ap desann, l ap menm bagay. Men tout biznis ap kite Ayiti. Nou konnen te gen grangou Ayiti, pral gen plis grangou. Li lè pipo, li lè pou nou stop. Li lè pou nou wè moun ki rayi nou yo se moun ki nan, se avèk moun n ap dòmi yo, se yo menm ki pi rayi nou. Li lè. Mwen tired. Chak maten m leve se yon move nouvèl de Ayiti tou. Yon move nouvèl. Yon moun pa dòmi byen. Pa gen elektrisite. Pa gen isit. Pa gen lòt bò. Epi nou gen plis edike moun nan plis, m ka di nan tout moun nwa, nou gen plis moun edike paske Ayisyen kwè nan edikasyon. Sa edikasyon an vle mean, sa nou pa fè nothing avè l. What does it mean? What does it amount to? Si nou pa fè anyen avè li. Apre konbyen tan ankò? Apre konbyen tan ankò? Tout bagay nou fè, nou fè bagay nou nan ti bagay. Pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fè yon vwa yon kote, pou nou asanble nou de yon bagay. Konbyen tan ankò? Di mwen, konbyen tan ankò pou nou bay? How much longer? 10 an? Maybe nou ka di nou, paske gen anpil moun ki deyò, ki vle tounen lakay yo. It's time. Enough. Enough. M fatige ap, bon, m fatige bagay sa mwen menm. M tired. Si chak Ayisyen di, ok, you know what? Mwen tired. Mwen fatige. Nou tout di nou tired. Nou tout ki nan dyaspora, nou leve nou di nou tired. Nou vle change. Change pa kòmanse avèk on ti moun, on de moun. Ok? Change la kòmanse se nou menm, on kolektif ki pou nou leve pou nou fè li. Mwen fatige mwen menm, mwen tired. Mwen rayi montre figi m, but mwen tired. Li lè, tout edike sa yo nou gen, tout edikasyon sa yo nou gen, nou pa mean nothing. Si w edike, frè w ap mouri, frè, sè w ap mouri, and you not doing nothing about it, ou mèt pran edikasyon tankou yon pis papye. Come on! Pou yon moun al nan peyi nou, pou y ap di tout bagay sa a de nou menm. Nou youn pa fache. I don't get it. Kisa l ap pran ankò pou nou fache? Isit moun nan pa ka fè l. Ki bò nou ka tande yon bagay konsa? Yon moun ta di yon bagay konsa se yon hate crime. Ki bò? Epi nou menm nou hi, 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 oh l pa konn sa l ap di, and nou lè kite l mache. Enough a kite l mache. Dat n ap fè kite l mache, sa kite l mache itil nou? Li lè pou nou kanpe, pou nou di ase kite l mache. Ok? Today is word of kindness and I'm choosing to be kind to Haiti. What about yourself? What are you gonna be kind to? Have a great day.